Bonswa tout zanmi Mia yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. E jodi a la, Mia vini avèk yon ti videyo pou nou. Mwen vin moutre nou kòman ke mwen prepare epis mwen. Avan ke mwen rantre nan videyo a, mwen pap neglije fè sa pou m remèsye nou chak ki ap ede mwen avanse, ok, nan fason ke nou kapab. Se pi bon bagay lè yon moun pèdi tan l pou l kapab ba ou li. Mwen di nou anpil mèsi. Ok, kisa ke mwen pral fè? Sa se tout engredyan ke mwen pral itilize yo la. Mwen genyen sa ke mwen sot moutre nou la ki se yon vinèg, mwen genyen yon po lwil, alò, e anplis tou mwen gen pwawo, tout sa yo se lay ke mwen pral kale, mwen pral itilize yo. Nou genyen piman dous ke mwen pral itilize, zonyon, e anplis tou mwen genyen pèsi ke mwen pral itilize pou mwen kapab blende tout ansanm. Mwen genyen 7 grenn magi la, ou menm si ke ou renmen magi, ou ka mete plis. Mwen genyen sèl osi ke mwen pral itilize epi jiwof. Mèsi anpil mes amours, an nou rantre nan videyo a byen rapid san pèdi tan. Kisa ke mwen fè, mwen pran pwawo a epi mwen retire bouda yo pou m kapab jete yo, nou konnen sa trè byen. Epi mwen fann pwawo a fè 2 bò e 2 mòso. Alò, pati anlè sa la ke nou ap gade la, mwen kite yo pou mwen kapab al lave yo paske yo konn genyen tè ladan yo, yo vrèman sal. E pati anba yo, mwen ap annik lave yo, mwen pap bezwen yo youn aprè lòt. Mwen fin lave yo la mes amours, kisa ke mwen fè? Mwen pran yon kouto, mwen pran e bouda pwawo a ki pi blan, ok. Mwen ap koupe li la ti kal pa ti kal pou mwen kapab al blende yo. Menm si blendè nou an se yon blendè ki te gen anpil velosidadji ladan, nou sipoze ede pou nou kapab konsève, ok. Nou sipoze koupe yo byen koupe piti, ou menm si ke ou kapab koupe l pi piti pase m toujou, ou kapab koupe l, li ap ede blendè a anpil. Kisa ke mwen fè la? Nou ap gade, mwen ap koupe yo. Mwen pran tout engredyan yo nèt ke mwen koupe yo, mwen pa moutre yo pou videyo a pa sòti twò long. Alò, mwen koupe sèlman pwawo a epi tou m ap koupe zonyon an, piman dous la, mwen pral e koupe pèsi a, tout bagay yo nèt, ok. Mwen pa moutre nou sa paske m pa vle videyo a dire. Mèsi anpil mes amours pou tout efò nou, tout fason ke nou pèdi tan nou pou nou bonm tan nou, mèsi anpil. Wè, sa se tout la ke mwen gitan koupe yo, mwen moutre nou, mwen fin koupe yo. Ok, epi kisa mwen ap fè, mwen ap jis moutre nou pwosesis mwen te fè pou mwen te kapab e kale lay la alò. Mwen annik pran lay lan, mwen peze li, ou menm gen moun e ki annik mete li nan yon ti dlo pou yon ti tan, depi w annik pase men w, po ap tou sòti. Men mwen menm mwen bezwen po lay la, mwen toujou itilize po lay, m pa janm jete li pou mwen kapab bouyi te. Ok, e lay la nou konnen ke li vrèman bon, li vrèman bon nan manje, li rann manje a gou, e nou itilize li anpil anpil. Gen moun ki fè te avè l, gen moun ki fè boutèy, sitou Ayiti. E nou itilize l pou nou fè remèd pou enfeksyon, tout sa yo. Mwen renmen mete li nan manje anpil paske li bay manje a bon ti sant e li bay bon gou. Se sa k fè mwen itilize anpil lay. Anpil, anpil mwen itilize l paske mwen vrèman renmen l. Ok, se jan ke mwen moutre nou la. Lè m fin annik peze li, l ap trè, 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 trè fasil pou mwen kapab e kale li. M pa t vle pèdi anpil tan, se pwosesis sa ke mwen te pase pou mwen kapab moutre nou. Pa tèlman enpòtan, ou menm ou kapab kale l jan ke ou vle. Ok, wè kòman m te degrennen, mwen fin degrennen tout, epi tou, mwen jis kale, m peze yo, epi mwen kale. Kounye a la mes amours, kisa ke mwen pral fè? Nan yon blendè, mwen pran, mwen ajoute lwil mwen an, ok? Mwen ajoute lwil mwen an, epi tou, mwen ap ajoute vinèg lan. Ou menm, si ou vle, ou kapab ajoute pwawo a anvan, ok? Men, mwen menm, mwen chwazi, mwen ajoute lwil la, toutotan li plis anba bouda blendè a, l ap plis ede l toujou. Men ou menm si ou vle, ou kapab mete pwawo a apre sa ke ou mete lwil la ladan l, epi ou mete vinèg. Sa se pwawo mwen an la ke mwen ap ajoute nan blendè a. Mwen p ap ajoute tout, ok, mwen p ap ajoute tout pou l pa tèlman peze nan blendè a. E mwen ap itilize yon kiyè. pou mwen kapab vire l. Toutotan ke li ap blende epi tou mwen ap pase kiyè a, se konsa li ap ede tout melanje ansanm. L ap ede yo byen byen melanje, se sa ke mwen fè. La si nou byen gade, fòk nou kapab wè ke mwen ap blende li. E se konsa mwen fè l pou mwen te kapab fè etan mwen ak kou epis, paske m toujou renmen fè epis pou mwa, e mwa kèlke jou. Se konsa ke mwen renmen fè l. Ok, la ke mwen fin blende e ti pati ke mwen te mete a, kisa mwen ap fè? Mwen ap pran rès lan, mwen ap ajoute l, mwen ap ajoute l jiskaske mwen fin blende l. Anpil mèsi mes amours, a chak fwa ke mwen pran yon ti poz nan eksplikasyon an, sa ki vini nan panse m se di nou mèsi, paske nou ede mwen anpil, anpil, anpil. Waw, se yon bagay ke m pa t menm espere fason ke nou ede mwen avanse avèk chanèl la. Mwen di nou anpil mèsi, mwen vrèman felisite nou. E mwen konnen tan nou yo, yo p ap anven, m ap travay pou nou, pou mwen kapab pote plis videyo pou nou toujou. M ap travay pou nou anpil, anpil. Epi nou menm, jan ke nou te kòmanse fè m plezi an, mwen konnen ke nou ap toujou kapab fè mwen plezi pou mwen kapab ankouraje. Pataje videyo avèk yon zanmi w, pataje li ansanm avèk yon fanmi w, kite yon kòmantè, di sa ke ou panse de videyo a, kite yon like, ankouraje m. A chak fwa ke ou kite yon like, se yon fason ke ou fè ou ede mwen a chak fwa ke ou kite yon like. Ok mes amours, e n ap avanse avèk videyo a. La kisa ke mwen fè? Sèl pwawo a mwen blende, mwen pa blende lay la, mwen pa blende anyen paske pwawo a sèlman li gitan vrèman anpil nan blende a. Mwen pran yon vèso ke mwen mete li. Epi mwen pral blende rès yo paske pwawo a li te vrèman anpil. Si nou m ap byen gade, fòk nou wè mwen ta fè yon bon kou epis. Yon bon kou epis ke mwen ta fè. Kounye a kisa mwen fè, se koupe lay la, ou menm si ou vle ou kapab koupe li, paske tan te enpe kout nan men m, mwen pa t gen chans pou m te ret koupe li. Ok, mwen mete li nan blende a, mwen ap ajoute sèl la, mwen ap ajoute magi an ladan l. Epi kisa ke mwen pral fè, mwen ap ajoute ankò yon po nan, ok, mwen ap mete lwil lan ladan l. Alò la, mwen moutre nou, sa se zonyon mwen te koupe avèk piman dous lan. Mwen ap mete piman dous la avèk zonyon ladan l. Mwen pa tout, m ap jis mete yon ti kal. Apre sa, m ap kite li blende pou mwen kapab ajoute rès lan. Mwen p ap mete tout lan la. Kisa ke mwen ap fè a lwil lan? M ap mete yon ti lwil ladan l paske lwil ke mwen te gen nan veso a, mwen gentan itilize li, epi mwen ap vide, mwen pran po lwil sa pou mwen kapab vide li toujou, pou l kapab ede li blende. Ok mes chouchous, ann gade kòman Mia li menm li ap fè sa. Ok, kounye an kisa ke mwen fè mes amours, mwen pran rès zonyon an avèk piman dous lan, mwen ap E mwen mete yo, ok, mwen mete yo pou mwen kapab fin blende yo. Si ke nou ta remake eksplikasyon ke mwen ba nou an, gen yon ti van k ap pase ladann tou piti, se jis kote m ye an gen van, men pa twò gwo pwoblèm. Mwen ajoute jiwòf mwen an, ou menm si ou vle ou ka mete l, mwen menm sa k fè ke mwen ajoute jiwòf lan, mwen tou blende jiwòf ladann. Paske mesye a li menm li pa renmen lè li nan manje konsa, ok, mwen prefere blende li nan epis lan paske mwen renmen lè gen jiwòf nan manje. Ou menm si ou vle, ou ka blende li, si ou pa vle tou, li pa yon pwoblèm. La mwen genyen pèsi mwen an ke mwen deja rache li. Mwen pa t montre nou lè mwen t ap rache l la, mwen te di nou sa pou videyo a pa twò long. Kounye a mwen ap ajoute li ladann pou kapab blende tout ansanm. Men rezilta mes amours, ok. Mwen fin blende li. M pa vle videyo a long, gen m pa montre nou. Men rezilta, li ban mwen yon gwo po e anplis tou, mwen gen yon rès ki nan blendè a toujou paske li te vrèman anpil. Yon gwo po ke li bon mwen e anplis tou rès la rete nan blendè a. Mwen renmen nou anpil, kite yon like, bizou. Mwa.